Alelouya, glwa a Dye, mèsi Seyè, nou beni non Bondye, nou bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite, paske se li menm ki Bondye a. Nou salye chak frè nou avèk sè nou yo, e k ap koute nou patou di kote sou planèt tè a, e nou di w bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo a epi tou w ap koute mesay la, e w ap pran konsèy la. Nou renmen di w sa, n ap kontinye di w li. Toujou ede nou avèk videyo yo, ede nou pataje yo. E konsa tou, si w pa t ko abòne avèk chanèl la, abòne epi ban nou like. E konsa nou menm n ap toujou chache bon konsèy biblik e pou ou, konsèy ki kapab ede w nan lavi espirityèl ou kòm lavi materyèl ou. Konsèy ki kapab ede w e konprann kèk bagay ou pa t ko konprann, konnen kèk bagay ou pa t ko konnen tou, e konsa tou, sa w te gentan konnen tou, li kapab ogmante li, li ka fè l vin pi plis toujou. Aswè a nou vle pale sou yon tèm ansanm avèk ou. Tèm nou vle pale aswè a se tèm renmen. Renmen se yon gwo bagay ke renmen ye. E paske Bondye peze sou mo sa a anpil. Lè nou di w li peze sou li, li peze sou li anpil. Nou toujou wè lè yon moun di li renmen yon moun, nan di moun nan li renmen moun nan. Li renmen moun nan. Men, gen de bagay ke ou wè moun nan li menm l ap fè w, gen de bagay ou wè moun nan li menm l ap komèt, w ap wè ilèvwala vre moun sa pa gen renmen nan kè li. E pou yon frè l, pou yon sè l. Men konsa tou, ou konn wè moun nan tou, gen fason ke ou wè l ap pataje avèk yon frè, l ap pataje avèk yon sè, ou gentan wè moun sa se yon moun ki gen yon renmen nan kè l ki soti nan Bondye. E jodi a nou vle fè yon ti pale ansanm avèk ou nan kèk vèsè biblik e k ap rete w trè byen. Pa egzanp, lè nou ta gade nan liv 1 Korentyen chapitre 13, le vèsè 5, ou le vèsè 4, eskize nou, a vèsè 5, li di nou konsa, moun ki gen renmen nan kè li gen pasyans, li gen bon kè, li p ap anvi sou lòt moun, li p ap fè grandizè, li p ap gonfle ak lògèy. La, Labib ap pale nou de moun ki gen renmen nan kè li, ki p ap pran vye abitid sa yo, e pou yon metye, ki p ap pran vye abitid sa yo pou l sèvi avèk yo. Moun ki gen renmen nan kè li gen pasyans. E jodi a w ap gade, w ap wè majorite pèp la pa gen pasyans. Nou kwè ke nou te travay sou yon videyo avan yè pase, nou t ap esplike lè yon moun gen pasyans. Nou te menm pran egzanp sou pitit yon moun, nou te pran egzanp tou sou yon kiltivatè ki gen pasyans pou l tann kilti a bon. Moun nan gen pasyans pou l tann timoun nan bon, pou l kapab fè sa l ap fè avèk timoun nan. E sètadi ke si w ta ap pataje avèk yon moun, si w ap dirije ansanm avèk yon moun, ap administre ansanm avèk yon moun, ou ta wè moun sa a se yon moun ki pa gen pasyans, w ap gentan wè ke moun sa a li menm li pa gen renmen nan kè l vre. Paske Labib di pou moun nan gen renmen nan kè l, w ap kòmanse wè sa nan pasyans ke moun nan genyen nan sa l ap fè, pasyans li genyen avèk madanm ni, pasyans li genyen avèk pitit li, pasyans li genyen avèk yon zanmi ni, pasyans li genyen nan ministè li, pasyans li genyen nan evanjelik la, w ap gentan ke wè moun sa si l gen renmen nan kè l. E nou jwenn li di konsa tou, moun sa gen bon kè. Lè yon moun gen renmen nan kè li, moun sa li se yon moun ki gen bon kè, li pa yon moun ki panse mal pou okenn moun, li pa yon moun ki tou prè pou l aji mal, paske li gen yon bagay nan kè li ki rele renmen. E frè m avèk sè m yo, e renmen an se yon gwo bagay li ye. A lè moman ke ou ta wè ou poko genyen ni, ou wè bagay sa yo ap administre nan ou, ou pa gen pasyans, ou pa gen bon kè, e ou anvi bagay yon lòt moun, sètadi ke w ap gentan wè ou poko gen renmen nan kè w. Pa egzanp, lè n ap pale de anvi bay yon lòt moun, konn gen moun ki gen lanbisyon, lè l wè yon lòt moun gen yon bagay, li tou prè li menm pou l ta fè sakrifis pou l genyen l, oubyen li rayi lòt moun nan paske moun nan gen bagay sa, e li menm li poko nan pozisyon pou l genyen l tou. Labib fè konnen ke moun sa li pa yon moun ki gen renmen nan kè l vre. Sètadi ke se ta yon moun pou yo ta pote bokou dezatansyon avè l. Paske ou gentan wè ke moun sa li pa yon moun ki genyen yon renmen nan kè li. Epi konsa tou li fè konnen ke moun sa, moun ki gen renmen nan kè li a, li p ap fè grandizè, sètadi ke lè pa egzanp se li k ka gon bagay nan kominote, se li k ka achte bagay sa, li pa fè grandizè avèk li. Mo grandizè a, sètadi ke moun sa li menm, li p ap mache fè lwanj pou l montre kòman li gen bagay la, paske gen moun lè se li k ka gon bagay, swa yon mèb l achte met lakay li, ou kèk bagay toujou, epi w toujou wè moun sa, li toujou ap fè lwanj. Labib di konsa ke yon moun ki genyen, k ap fè bagay sa yo, moun sa pa yon moun ki gen renmen nan kè li. Epi konsa tou, li fè konnen ke moun sa tou pa yon moun ki ap gonfle avèk logèy. Sètadi ke lè yon moun gen renmen nan kè l, moun sa pa gen lògèy nan kè li. Sètadi ke li pa gen lògèy, sètadi ke moun anvan ou pale avè l, li tou prè pou l kraze, li tou prè pou l brize, li tou prè pou l dechire, li tou prè pou l fè kèk bagay ki nou kapab di ki hors de sujet, ki hors de la Bible, sètadi ke moun sa li pa gen renmen nan kè li, daprè prensip ke Labib bay. Fòk moun sa se yon moun ki gen anpil pasyans, anpil bon konprann, paske lè ou bezwen pataje dirèkteman nan travay Bondye a, ou bezwen pou Bondye konprann ou, ou menm ou pa gen anyen w ap priye Bondye, ou toujou ap priye Bondye pou ka gon bagay ki rele bon konprann. Paske bon konprann nan se pa tout moun ki genyen n. Bon konprann espirityèl la se pa yon bagay ke ou pral lekòl, ou pral fini klas, ou pral fè klas filozofi, se pa yon bagay ke nou ta ka di w ou prale nan inivèsite e pou ka genyen li. Non, se pa bagay sa yo mande. E yo fè konn ankò, Ositou, moun ki gen renmen nan kè li, li di konsa, moun ki gen renmen nan kè li p ap fè anyen ki pou fè moun wont. Sètadi ke moun sa a se pa yon moun ki ap fè anyen ki mal nan yon sosyete pou l kapab degrade sosyete a oubyen tou pou l fè yon bagay nan sosyete a ki pou fè moun wont. Sètadi ke gen moun ka fè yon bagay nan fanmi ni, li fè fanmi an sètoblije pase wont. Non sèlman ke li menm ki pa gen yon bon reprezantan nan yon kominote, men daprè ke moun sa a pa t gen renmen nan kè li, l al fè yon bagay, li fè fanmi an wont. Li fè fanmi an prèske pa gen lalwa de pale e nan yon kominote, fè fanmi an pa gon lalwa de konsèy, fè fanmi an pa gon lalwa de byen reprezante nan yon kominote. Sa di kretyen, fòk nou konprann sa k rele renmen an, gen kèk bagay fòk nou chèche evite yo pou nou kapab pa tonbe e ladann. Sa di ke moun sa li menm li son moun ki gen wont, ki gen wonte nan sa l ap fè, li toujou ap mennen prensip li nan fason ke pou tout moun kapab konprann sa l ap fè a. E konsa tou pou tout moun ka fè lwanj nan sa li ap fè a, paske yo wè moun sa se yon moun ki gen bon konprann a anpil moun kapab wè moun sa son moun ki gen renmen nan kè li. Yon seri de bagay vakabonay ke ou sètoblije evite yo. Pa egzanp, lè yon moun gen renmen nan kè l, l ap sèvi Bondye. Ou li te mèt pa t ap sèvi Bondye tou, li ka yon sitwayen, yon sitwayèn. E lè nou pale sèvi Bondye, lè pou moun nan gen dwa pa pèsevere nan yon ministè, men li kenbe tout prensip li, li gen madanm, li pa wè nan yon lòt fi ki andeyò e konsa ò de madanm ni, li pa wè tou non mesye tou e ki ò de mari li, paske tout tan l kenbe yon prensip, li toujou chache yon relasyon e espesyal pou l ka mennen yon lavi tout bon, epi tou pou tout moun nan kominote a ka konprann ni, e li menm l ap chèche dè mezi posib pou l konprann moun ki nan kominote a. Epi tou, lè moun nan gen renmen nan kè l, li p ap chache avantaj pa l sèlman, sinon ke li bezwen travay a favè de yon kominote, bezwen travay a favè de fanmi ni, li bezwen travay a favè de ministè li. Li p ap chache sèlman avantay pa li, gen moun depi l jwenn manje, li fin manje zafè vwazen an, ke vwazen an pa t ka manje, li pa gen anyen pou l wè, paske li di vwazen sa, se pa li ki te kreye li, li pa bezwen konnen anyen de vwazen sa, sètadi moun sa, li se yon moun ki gentan demontre ke li pa gen renmen nan kè li, menm si w wè l ap fè sa vre, men li pa gen renmen nan kè li. Pa egzanp, tankou yon bèt te lage, epi bèt la li menm, li pa antre nan jaden pa li a, l antre nan jaden vwazen an, bon, epi tou, ou tande l ap di, a, li bon, li pa antre bò kote m nan, e bò kote vwazen an l antre. Non, sètadi ke si w gen renmen nan kè w, ou pa kapab pale konsa, paske ou p ap chèche avantay pa w sèlman, sinon w ap chèche avantaj vwazen ki bò kote w la, zanmi ki bò kote w la, moun ki nan menm ministè avèk ou. W ap chèche avantay pou yo, vwazinay la tou, w ap chèche avantay pou tout moun. E si moun nan ta gen renmen nan kè l tou, li p ap fè kòlè, paske gen de moun anvan pale ou gentan wè l fè yon kòlè, li tou prè pou l kraze kay, li tou prè pou l kraze brize, li tou prè pou l bat moun, li tou prè pou l fache, sètadi ke w ap gentan wè ke moun sa li pa gen renmen nan kè l. Frè m avèk sè m yo, sa nou bezwen, nou bezwen gen renmen nan kè nou, nou bezwen gen bon konprann nan tout sa ke n ap fè, epi se konsa tou, tout bagay yo menm y ap toujou rete nou byen, paske nou gen renmen nan kè nou, epi tou nou gen bon konprann nan tout sa ke nou ap fè yo, li p ap kenbe moun nan kè li, sètadi ke a lè moman ke yon moun gen renmen nan kè li, li p ap ka kenbe moun nan kè, sètadi ke li p ap panse pou l al fè yon moun anyen ki mal. Tout tan, li toujou ap chache dè mezi posib pou l ka viv byen ansanm avèk tout moun, paske li bay tout moun menm valè. Li bay toujou bay moun valè. Gen moun ki pa janm bay moun valè, gen moun se tèt pa li sèlman li renmen bay valè, gen moun ki pa janm ankouraje yon moun, men tout tan nan sa l ap fè, li bezwen ke pou moun ankouraje l. Gen moun ki pa janm di yon moun bèl, epi tou li menm li ta renmen moun di l bèl. Gen moun ki pa janm di bagay yon moun bon, men li toujou renmen pou moun ta di bagay li bon. Sètadi moun sa ou gentan wè ke moun sa son moun ki gen yon difikilte nan li, son moun ki gen yon pwoblèm nan li, sètadi ke la ou gentan wè vrèman vre, moun sa pa genyen Sentespri Bondye nan kè li, li pa genyen renmen, lanmou Sentespri a bay la, ke moun sa li menm, li pa genyen bagay sa yo. Lè nou ta fè yon ti gade ankò nan liv 1 Korentyen 16 vèsè 14 tou, lide a se pou nou fè tout bagay avèk renmen nan kè nou. Sètadi ke tout sa ke yon moun ap fè, se pou fè l avèk renmen nan kè w. Pa bat wè ke lè w ap fè bagay lou avèk logèy, pa egzanp tankou ou pa ka ede yon moun nan yon bagay, moun nan mande w yon favè, ou di l wi, w ap ede l vrèman vre, men w gon logèy nan kè w, e ou ta menm bay madichon sa w ap fè a pou l pa soti byen pou moun nan. Sètadi ke fòk nou fè bokou dèzatansyon avèk sa. Madanm pa viv avèk mari avèk logèy, ni mari pa viv avèk madanm ak logèy, papa, manman pa viv avèk pitit ak logèy, e konsa pitit tou, piga nou viv avèk manman nou ak logèy, pa viv bò kote vwazinay ou, pa ede vwazinay ou nan logèy, pa ede legliz ou nan logèy, pa wè yon bagay ap pase nan legliz ou ki pa byen, epi tou, pase ke pou ta bay yon konsèy pou sa fèt mache byen, se pale w ap pale mal, se kritik, gen moun ki pa ka pale devan yon pastè ke l genyen, men apre sa ou tande l tonbe pale mal, li tonbe fè kritik, li tonbe di lè li rive lòt kote, legliz sa pa mache byen, sètadi tout bagay sa yo, yo pa bon. Si w ap di yon bagay devan moun, ou di bagay la devan moun nan. Lè w gen renmen nan kè w tou, ou pa pran tripotay nan men moun, ou pa pran bagay ke moun ap vin di w san ke ou pa egzamine byen sa moun nan ap di w la, san ke w pa analize byen, paske depi w gen renmen nan kè w, ou pa ka nan tripotay, e byen posib moun nan kapab pote yon dosye ba ou, li di w tèl bagay ke yo t ap di sou ou, men premyèman ou pral mande moun nan, èske mwen kapab fè fas avèk moun ki t ap di sa ansanm avèk ou menm? Men a lè moman ke moun nan di l pa kapab, kounye la kisa k pase, pawòl sa moun nan t ap di w la ou pa ba l valè. Ou pa ba l valè. Ou gen dwa pa fè moun nan yon malonèt pou l di a bon entèl. Anben, ou di an nou kite sa konsa, an nou kite sa konsa, men mwen menm m renmen lè m tande yon bagay, m toujou chèche dè mezi posib pou m ka prezante. Nou di w mèsi pandan ke w t ap koute nou. Se zanmi w Pastè Nicolas Jean Baptiste ki t ansanm avèk ou la. Reste avèk lapè de Dye. N a retounen fè rankont ankò nan yon lòt videyo.